Sexy mama, sexy mama, sexy. Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gade Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou, ki poko gen m sou Instagram, ale la kounya sou Instagram mwen, ki se Léa Lapin 22, pou ka wè tout sa m poste. E sitou nou menm ki vle patisipe nan tiraj dosye yo, ale kounya guys, paske m panse m pral lage videyo giveaway lan sou Instagram. Tou pwofite guys, al swiv mwen sou Instagram pou nou ka reklame pafen an. Ok, jan m di nou an, gen anpil moun ki gen ki pa reklame pafen yo, ok. Fwa sa se mwen ki pral chwazi moun pou m bay pafen yo. E al swiv mwen guys, kouri kounya sou Instagram mwen ki se Léa Lapin 22, pou nou ka jwenn pafen pa nou. Ok, videyo jodi an guys, jan m di nou an, se plizyè bagay, jan nou ka wè nan tit lan, se plizyè bagay lòt moun fè, ok, nou menm, nou menm nou pa fè, nou menm jwif yo nou pa fè lè nou ansent, ok. Sa fè lontan m pa pote jan de ti videyo sa yo pou nou. Tèlman guys, m pa ban nou manti, m tèlman fatige. Gen de fwa m pran kamera pou m, si pa soti m soti, m pa tèlman fè videyo, nou ka wè sa. Prèske tout videyo m lage yo se videyo sòti, paske m pa tèlman chita fè videyo, tèlman m fatige. Ok, plizyè bagay nou menm, fi jwif yo, te kòm lòt moun fè, ok, lòt moun fè, m pa konnen lòt relijyon, m pa vle mete relijyon. Petèt relijyon sa gen dwa pa fè l, mwen m panse l fè l, ok. Lòt moun fè ke nou menm jwif ki relijye yo. M tou di nou sa guys. Paske gen moun, ban m pran egzanp, te kòm, pandan m pran egzanp lan, m pran ti story pou nou. Nou menm m toujou gen story pou nou, Léa Lapin toujou gen story pou nou, m gen story pou nou. Ban m pran egzanp lan anvan, ok. Te kòm egzanp, Manache, ok, nou konn Manache, poutèt sa m pran egzanp Manache. Manache, li se yon jwif, but li pa relijye, ok? Kòm li pa fè bagay lòt moun yo fè, men li menm li yon ti jan pi relax. Èske nou konprann? Petèt li te gen dwa fè sa, sa m pral di nou la, ok? Gen moun konsa, se jwif yo ye guys, but yo chill, ok? M pran egzanp sa, pou nou pa al di m konsa, oh Léa, m te wè videyo yon jwif, li te fè sa, li te fè sa. Ya, li ka toujou fè l. Si te kòm moun nan pa relijye, te kòm gen, nan jwif yo gen òtodòks, gen Hasidic, gen refòm, ok? Refòm yo se moun ki te kòm, nou konnen, yo di ok, nan jwif la te gen twòp lwa, te gen twòp sesi, ok, n ap pran sa, nou p ap pran sa, n ap pran sa, nou p ap pran sa. Ok, yo pa òtodòks. Gen anpil lekòl, te kòm lekòl kote m ye a, pa pran pitit moun sa yo, ok? Paske pou lekòl kote m ap travay lan, pou kominote m nan, moun sa yo, yo pa jwif. D'où ki moun nou konsidere kòm jwif? Te kòm menm moun sa yo, ok? Moun sa yo, yo jwif, ok? Ban m ban nou egzanp. Moun sa yo, paske yo ne jwif, se yo menm ki chwazi pran sa yo vle, yo pran sa yo ki, yo pa vle, ok, moun sa yo se jwif. Men ou menm ki pa t jwif, ok, ki pa t ne jwif, w al konvèti nan refòm, ou pral oblije rekonvèti ankò si w vle, te kòm vin patisipe nan te kòm lekòl kote m ye a, ok, nan kominote m ye a, yo p ap konte w. Te kòm egzanp, ban m pran egzanp, si se yon gason w ye, si te kòm pou jwif yo fonksyone, pou nou gen minyan, minyan nan se lè w al nan sinagòg, pou kòmsi, ban m di l kòmsi pou nou ka konprann, si nou vle gen yon sèvis ki fèt, ok, fò gen 10 gason. Te kòm si ou menm ou pa t ne jwif, w al konvèti jwif nan refòm, yo p ap konte w. Menm si te gen 9 gason la, ou menm fè 10 la, yo p ap fè minyan nan. Paske yo pa konsidere w kòm jwif. Men, si ou ne jwif, manman w jwif, papa w jwif, se ou menm ki chwazi ale al nan refòm, ou di, ah, jwif la, bagay yo twò di, twòp lwa, ban m al fè sa, m p ap fè sa, ban m al fè sa, m p ap fè sa, ya ou s on jwif. Èske nou konprann, guys? On moun ki refòm, si manman l, papa l, yo ne jwif, ok, li fèt jwif, li fèt nan relijyon an, li konn tout bagay nèt nan relijyon an, li pratike, but lè l gran, li chwazi ke, ok, twòp bagay nan relijyon sa, m p ap fè l konsa, ban m al fè l konsa. L al nan refòm, si gon minyan, sa vle di si gon sèvis, y ap konte l kòm on jwif. Men si ou menm ki chwazi konvèti nan relijyon sa, se la w al konvèti, pa gon kote w ap pase y ap rekonèt ou kòm jwif. M tout di nou sa. Ok? Pou nou pa di m sa, oh Lea gen, m wè, m t al gade yon videyo, m te wè yon jwif fè l. Ok, gen jwif sa yo tou. Jwif ki refòm yo, ki pa tèlman, ki pa relijye ditou, m pa konnen. Yo menm yo melanje fi a gason nan sinagòg yo. Yo, nou fè rechèch, nou ka fè rechèch n ap wè. Gen òtodòks yo, e gen chasidich yo, moun ki, yo menm tou, ok, yo jwif tou yo menm, but gen anpil bagay yo fè nou menm òtodòks la nou pa fè. Ban m ban nou ti story an anvan pou m kòmanse. Pandan m t al nan fèt ka manman Manache a, ok. Manman Manache, li gen yon. Yeah guys, mwen te bliye mo sa m t ap di nou an. Kounye a m jwenn li. Manman Manache li gen yon agency, li gen yon ajans, ok. But ajans li an, li voye moun al travay kay ti granmoun. Se sa yo l fè. Li voye moun al travay nan ti granmoun. Ajans li an se ke sa l fè. Se la l voye moun yo. Manman Manache gen konpayi sa. But li menm li gon ofis. Li voye, li pa gen nursing home nan, ok, li pa gen espas la, but li gen kliyan l, ok. Li voye moun al travay avèk kliyan l, ok. Anpil moun ki enskri ladan l, li voye moun al travay, but li gen anpil Ayisyèn k ap travay avè l. Te gen yon mononk li, yon mononk manman Manache ki t ap vini pandan fèt lan, ok. Ki t ap vini, k ap vin manje avè nou nan youn nan jou fèt yo. Kiyès ki vin avèk mononk Manache a? On Ayisyèn. Lè l rive, mwen m konnen konsa m ye, mwen menm Lea, tout moun ka di sa, Lea se yon soumoun, paske mwen depi m rive yon kote m ap pale. Lè l rive, paske pitit manman Manache a t ap ede l tou antre avèk moun nan, paske se kliyan manman Manache moun nan ye, ok, but se mononk li l ye tou, ok, but se moun, granmoun, granmoun, granmoun ki pa ka fè anyen pou tèt yo. Lè l rive, kounye a, manman Manache mete l chita pa dèyè, paske nou te ap manje devan, nou mete l chita nan yon salon dèyè, kounye a m ap pase, men se la chanm mwen te ye. Kounye a m pale avè l, m di, bonjou, Ayisyèn ou ye? Li di konsa, wi, Ayisyèn mwen ye. M di, an, ou konnen se Ayisyèn mwen ye? Li di, wi, m te tande w t ap pale kreyòl avèk ti pitit la. M di, ya, se Ayisyèn mwen ye. M di, ou pa konnen m? Li di, non, m pa wè kiyès non. M di, Léa Lapin, wi. Li di, m di m gen chanèl YouTube. Li di, ah wi, m konn gade w, m konn gade w Léa. Men m pa rekonèt ou non. M di, ou gen lontan ou pa gade m. Paske kounye a, men gwosè vant mwen, men gwosè nen m, m te vrèm, guys, ou konnen lè w ansent, e plis ankò nan fèt yo, ou pa ka met mekòp, m pa t met mekòp, m pa t met anyen. Kounye a m pale avèk ti dam nan, m bliye non l. Paske nou konnen, lè fèt yo, konnen fò m ban nou ti story yo. Lè fèt yo, m pa ka ekri tou. M pa ka ekri, guys. Shout out pou ou, ou wè kiyès m ap pale. Ou te kay Michelle la, ok? Manman Manache rele Michelle, guys. Shout out pou ou, m bliye non. M te di fò m ba w shout out la, m bliye non. Paske nou konnen lè gen fèt sa yo, ou pa ka ekri. Ou pa itilize telefòn, ou pa ekri, ou pa pran machin. Te kòm ti dam sa, ok. Li te vin manje, li te wè jan nou t ap manje bagay. Li te gen dwa monte di konsa, oh, e pa vre, Léa ap bay manti, manman Manache li met pantalon, li pa kouvri tèt li. Yeah, li menm li relax, manman Manache li relax. Men gen de bagay li trè strict ladan yo. Tankou bagay kosher, oh my gosh. Trè trè strict. Tankou nan manje, nan tout bagay li vrèman strict. But nan abiman li, nan tèt li kouvri, li relax. Wè sa m di nou? Enben se konsa. Gen de jwif yo se konsa yo ye. But nan kosher guys, nan bagay manje, yo trè trè strict. Tankou manman Manache, li fè Shabbat. Ok, fè Shabbat nòmal. Nou ka wè li gen bout manch, li gen cheve l pa kouvri, but li fè Shabbat. Tankou Manache. Manache, li fè Shabbat, li pa al travay lè Shabbat. Men, si te kòm li gon kote l prale, li pran machin li l ale. Èske nou konprann? Men li pa pral travay. Li pa pral travay. Manache di m pa pral travay jou Shabbat. M konnen Shabbat se yon jou. Men li ka al pran ti plezi l. Èske nou konprann? Li pran machin li l al pran plezi l. Men, li pa manje manje ki pa kosher. M sonje lè Manache te fèk vin bò isi an. Li te fèk demenaje, paske Ben konn Manache depi New York. Sijè a pa Manache, ok, m vle fè nou konprann pou nou pa vin di, oh, Léa, m te wè tèl moun fè sa m pral di nou an, ok, rete la. Ben konnen Manache depi New York, yo grandi ansanm New York, ok. Lè l vin rete bò isi an, li te gon apatman, li pa t kosher. Li di konsa, depi m fin achte kay mwen, m ap tou fè l kosher pou m. Paske, guys, m te sa m potko ansent, m potko gen Ezekiel, m potko gen anyen. Chak dimanch nou kay Manache. Chak dimanch nou nan apatman lan. Kisa nou pral fè? Nou pral manje nan restoran. Paske lakay li a pa kosher. Li di konsa, depi m achte kay lan, fò kay lan kosher. Paske se kay nou l ap ye, se dezyèm kay nou, fò l kosher. Vrèman, li fè kay la kosher pou nou menm. Li pa care, madan Chevy gen dwa pa fè kay li kou chè. Depi li t al manje ka manman l. Ou wè sa m di w? Poutèt nou menm li fè kay la kou chè, paske li vle pou nou vini, e li lè nou vini li vle pou nou manje. Pa kòmsi nou pè manje. Mwen m gen de kote m ale guys, m p ap manje. Ou wè sa m di w, gen de kay jwif ou ale ou gen dwa pa fè kochè moun nan konfyans, ou pa manje. Ok, ok. Ban m di nou, pou m pase, pou m ale vit, n ap di Leya Lapin pale anpil, nou konnen m te gen ti story pou m ban nou. Ti dam nan shout out pou ou. Ok, guys, ki bagay nou menm jwif yo nou pa fè? Premye bagay nou pa fè, nou konnen l deja, lè nou menm nou ansent, nou pa di moun sa avan 3 mwa. M panse se pa sèlman jwif yo, gen moun ki fè l tou. Ok, gen lòt moun ki fè l, men gen moun, depi yo ansent lan yo di tout moun, ok? But nou menm nan relijyon jwif lan, nou pa di moun avan 3 mwa. Ok? Avan 3 mwa, pèsonn p ap konnen. M sonje lè m te ansent nan kay la. M ansent nan kay la, m kòmanse malad guys, m pa ka pran sant. Manman ap pale m de manje, m di manman pa pale m de manje non. M pa vle panse a manje. Kounye a la, m pa janm ko ka di manman m sa. Sèl mwen menm a Ben ki konnen avèk doktè. M pa janm ka di manman m sa. Kounye a lè m, avan m te gen 3 mwa, m di manman m sa. M di a m pa ka tann 3 mwa. Kounye a m di manman m sa. M di manman ou pa sispèk anyen? Oh non, l pa sispèk. M di an konsa w gen pitit fi a, sa vle di yon moun ansent avè w la, sou ou la. Se pa kòmsi m te kache manman m yon bagay, ok? But manman m pa t sispèk anyen. Ok guys, premye bagay. Dezyèm bagay, nou pa fè lè nou, nou moun, lè nou jwif, nou ansent, nou pa fè, nou pa fè, nou pa fè gender reveal, jan nou wè m te fè a. Se yon pwen. Nou pa fè gender reveal, ok? Jwif yo pa fè. Ok, sa se dezyèm bagay. Ok, ann pale sou sa. Gender reveal lan guys, gen moun ki konnen ki pitit yo pral fè, ok? Gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen ditou. Tankou mwen menm, m pa konn ki pitit mwen pral fè. M pa mande. Paske Ben pa vle konnen, ok? Mwen menm, m pa ka kenbe sekrè pou Ben. Bouch mwen cho guys, m p ap ban nou manti. Bouch mwen cho. Ok, m te gen dwa konnen m pa di pèsonn. Men depi m konnen, Ben ap konnen kanmenm. E Ben di m li pa vle konnen. M respekte volonte l. M pa konnen tou. Ok, men gender reveal la ou ka konnen ki pitit w ap fè, w ap fè, men ou pa dwe di moun. Ok, ou pa dwe di moun ki pitit w ap fè. Sa se dezyèm nan. Twazyèm nan, ou pa al nan zoo. M pa t konnen jodi a m ap fè, m ap di medam yo nan klas la, kisa w pa fè lòt moun yo fè lè w ansent? Y ap di m pral nan zoo. Kounye a gen lòt m te konnen, m di men relijyon sa moun p ap janm fin konn ladan l. Kòman w pa al nan zoo a? Yo di non, pa al nan zoo paske gen bèt nan, gen animal ki nan zoo a ki pa kochè, li pa bon si w fè timoun nan fè rankont avè l. M di kisa? M pa t menm konnen. Bon, kilè sa m te nan zoo? M t al nan sikwaryòm. M panse sikwaryòm nan pa gen animal tankòm animal ki pa kochè. M pa konnen, konnen. Guys, nou konnen kochon an pa kochè pou nou. Nou konnen ekrevis pa kochè. Gen anpil bagay animal yo pa, nou pa bezwen fè timoun nan. Timoun nan ka toujou konnen lè l fin gen lespri tankòm mizik li konnen kochon, li konn tout bagay. But ou pa bezwen fè rankont avè l paske pa konnen. Ok guys, ou pa al nan zoo. Sa se twazyèm bagay. Katriyèm bagay guys, ou pa al nan simetyè. E pa sèlman, m gen enpresyon se pa sèlman jwif yo ki pa al nan simetyè lè yo ansent. M gen enpresyon lòt moun, gen anpil moun ki pa al nan simetyè. Whatever moun ou te gen k mouri an, ou pa al nan simetyè. Bon, si w te ka pa al nan antèman ditou, li t ap bon. But gen de pwòch ou gen ou oblije ale, but ou pa ka al nan simetyè lè ou ansent. Ok? Senkyèm bagay guys, nou pa fè baby shower. Ok? Poukisa moun yo pa fè, moun yo di yo pa fè baby shower? Paske nou menm jwif yo, nou pa fè baby shower paske nou pa vle kontan, nou pa vle fè fèt avan ke pitit la vini. Nou vle make sure ke pitit la vini, apre sa nou fè gran fèt. Èske nou konprann? Nou pa fè baby shower. Jwif yo pa fè baby shower. Jan m di nou an, nou ka jwenn yon jwif ki pa relijye, ki vle fè l, li ka toujou fè l. Pa gon moun ki pral bat li, pa gon bagay, but nou pa fè baby shower. Ok? Senkyèm bagay, sizyèm, m pa konn nan ki kantite m ye. Nou pa bay moun non pitit nou, ok? Nou pa, menm lopital la. Sa vle di, si w fè yon pitit gason, guys, sou 8 jou nan brit mila, brit mila se lè y ap koupe zizi an, zizi an se lè y ap sikonsi timoun nan. Gen anpil moun ki di konsa, oh Léa, yo koupe l nèt. Yo pa koupe l, se kòm yo sikonsi l. M toujou ap di koupe zizi yon fason de pale, ok? Lè y ap sikonsi timoun nan. Se lè sa ou bay non an nan sinagòg la, ok? Lè y ap sikonsi, si se yon ti gason. Si se yon tifi, ou p ap tann 8 jou. Se te kòm la ou fè pitit lan. Ban m di w guys, si se yon tifi, ou oblije tann 8 jou tou. Sa depan lè w fè l. Paske si ou fè pitit lan nan dimanch, Ou pa ka bay non an pou jis nan samdi, paske nan vandredi swa lè moun yo al nan sinagòg, se lè sa pou yo di non an nan sinagòg, pou yo priye sou non an, se lè sa w ap ka rele timoun nan nan non l. Ok? Men, si w fè pitit ou te kòm jedi, ok? Si w fè yon pitit fi jedi. Ok, ou tann vandredi, epi tou samdi nan sinagòg la yo bay non an, ou rele pitit ou nan dimanch. But sa depan lè w fè tifi a, ok? Men ou pa oblije tann 8 jou. Men ti gason an, whatever lè w fè l lan, ou oblije tann 8 jou pou w ka bay non an. Yo, jwif yo, menm nan lopital la. Izrayèl, m t ap di, m gon dam k ap travay avè m, ansanm avè m nan klas lan, li di konsa, m te fè, li fè premye pitit li an Izrayèl. Li di konsa, m tèlman renmen Izrayèl. Izrayèl, yo pa menm mande w non timoun nan pou fè akdenesans. Yo konnen w p ap bay non timoun nan nan lopital la, yo just ba w yon papye, yo di w lè w bay, lè w prè pou non an, sesi, w a tounen vin fè akdenesans. Isit, yo mande w non an. Lè m fè Ezekiel, guys, yo mande m non an. Depi lè m te kòm, yo panse m pral akouche, yo gentan mete welcome, yo mande m non bebe a. M di non, nou menm jwif yo, nou pa bay non bebe. An, yo di, an, men ok, pa gen pwoblèm. Paske m te gentan konnen ki pitit m pral fè, m konnen se sou 8 jou m pral bay non an. Kounye a nan lopital la, yo di, lè m fin akouche, yo di fò m bay non bebe a. Kounye a, pou y al fè akdenesans. Ben di non, m pa ka bay li. Kounye a yo di non, ou oblije bay li, sinon w ap pral gen yon pakèt bagay, sesi sela. Kounye a Ben di m p ap bay li, m ap ekri l pou ou. Ben pa repete l, ok? Li pa repete l. M gen yon dam ki di konsa, dam m ap di nou an Izrayèl te bon an. Li di konsa, m di konsa, tèl non, pa di moun sa. Tèl non, pa di moun sa. M di mwen menm, Ben pa t repete l ditou. Ben di ban m yon bagay, Ben pran yon plim, li ekri non an pou yo, ok? But ou pa repete non an, guys. N ap di jwif yo fou, ya. Nou pa repete non an anvan ke nou di non an nan sinagòg la pou timoun nan ka gen non an, ok? Epi tou nou menm jwif yo, tout non nou se non biblik, ok? Tout non nou se non ki nan Labib. Konsa ou gen dwa bay timoun nan yon non tankou ameriken, jan yo konn di an. Timoun nan konn gen yon non ameriken, gen yon non Labib. Tankou Stéphanie, yon moun te di m konsa, oh Stéphanie pa non Labib. Non, Stéphanie se ti non l, se middle name ni, but first name ni, vrè non l, se kòman m ka di sa, first name, avan non l li gon non, li gon premye non li, li gon non jwif, ok, non Labib. Yo te di, oh Stéphanie pa non Labib. Yeah, li gen non Labib. Ok? Tout moun, tankou m gen moun ki gen yon non ki tankou non ameriken. Apre sa, yo di w non, lè y ap bay vrè non yo, e se non jwif lan yo bay. M gen anpil egzanp nan klas mwen, ok? Fò timoun nan pote non Labib. E sa fè nan klas mwen an, nan travay mwen an, si w di Leya, pèsonn p ap konn ki Leya. Leya, si w di Leya, kòmsi w p ap pale. Paske tèlman gen Leya, guys, fò w di sinyati a. Men menm sèlman nan ti building mwen an la, gen nenpòt 3 Leya, kote m rete a. Nenpòt 3 Leya. Imajine w lè w vin la, w di konsa w vin kot Leya. Ki Leya? Y ap mande w ki Leya. Se pa sinyati yo konnen nou. Paske prèske tout moun yo gen menm non, guys. Myriam? Ki Myriam w ap pale? Lè sa m di w tèlman tout moun yo gon sèl non, paske nou konnen nan Bib la vrèman pa tèlman gen anpil non, tout moun yo gen prèske menm non, menm non. Sitou medam yo, tout gen menm non, menm non, menm non, ok? Yon lòt bagay ankò jwif yo pa fè, guys, jwif yo pa fè preparasyon avan timoun nan vini, ok? Sa vle di jwif yo pa achte anyen. Jwif yo pa achte anyen, ok? Mwen menm, m pral lopital la san anyen. M ap fè videyo valiz pa m, kisa m mete nan valiz mwen, guys, rete branche. Lè m pral akouche, m ap montre nou. But pou pitit la, nou pa bezwen tann, pitit la p ap gen anyen nan malèt li, paske nou pa achte anyen pou jous timoun nan fèt. M raple m lè m te fè Ezekiel, se Carline avèk bopè mwen ki t al achte bagay pou mwen, ti bagay newborn pou m mete sou li. Apre sa, lè m rantre lakay mwen, m al achte, paske m antre lakay mwen, guys, m al achte, m al shopping pou mwen, paske m te gen brit mila pou m fè, ok? Paske lè w pral fè brit mila, imajine w, m pa ka achte rad kounye a pou brit mila, paske lè m fin akouche, m pa konn ki gwosè m ap ye. Oblije se lè w fin akouche, w al achte, w al fè shopping pou fèt. Paske de tout fason, si se yon tifi, ap gon kidouch, si se yon ti gason, ap gen brit mila. Toujou ap gon fèt apre timoun nan fin fèt. Men se apre, nou pa fè kenn fèt avan. Se apre, ok? Nou pa ranje anyen. Sa vle di, nou pa fè chanm timoun. Nou pa fè chanm. Avan timoun nan vini, pa gen chanm. Pa gen chanm, pa gen rad, pa gen diaper, pa gen anyen, anyen, anyen. Ok, guys? Paske nou nou menm nou wè, nou fè preparasyon lè timoun nan vini. Ok, nou pa tankou lòt moun yo ki gentan ranje chanm pitit yo byen bèl. I wish m te ka fè sa. Gentan ranje ti chanm yo byen bèl. E dayè, m pa konn ki pitit m pral fè. M pa konn ki pitit m pral fè. M pa ka ranje chanm. Kisa m ta pral met nan chanm? Ki koulè? M poko konn ki pitit m pral fè. Bon, menm kote m poko konn ki bò m ap met pitit la dòmi. M pa bezwen di nou anyen ankò. Ok guys? Se tout sa nou menm nan relijyon jwif lan, nou pa fè lè nou ansent. Ok? Si m bliye yon bagay ma di nou. Ok, poukisa nou pa ranje chanm, m di nou sa guys, jwif yo pa fè preparasyon avan. Fò yo make sure timoun nan la avan, apre sa pou yo fè tout lòt bagay yo. E sa fè m pa al achte anyen. M pa al achte anyen, m pa al shopping. Bon, dayè m pa konn ki pitit m ap fè. Lè m akouche, m pa konnen, lè m fin akouche, m menm kouri al de yon bagay mwen nan Target lan, yon ti pijama, apre sa lè m rive lakay mwen, m al fè shopping pou pitit mwen. Nou konprann? Men se sèlman sa m ap achte guys, se yon, paske fò m gen yon car seat, fò m gen car seat lan, nou konnen. E pa, te kòm si m ap achte l sou Amazon, l ap pran yon ti tan, m pa vle se lè m lopital la pou lè pou m al lakay mwen, pou m pa ka ale, sèlman sa. Ou ka achte an avans, ok? Apre sa, pa gen anyen ankò. Anyen. Nou pa bezwen tann ke Lea pral moutre nou shopping. Lè m pral shopping avè nou, se lè m ap a bebe a, guys. Bebe a nan men m, nou pral shopping ansanm. Ok? Guys, m panse sa fè lontan m pa ban nou ti videyo konsa, m vrèman kontan fè ti chita pale avè nou, paske m manke nou anpil, guys, m fatige. Vant la ap grandi, guys. M pa konn si n ap wè, men vant la ap grandi, guys. M vrèman fatige. Men Sexy mama, sexy mama, sexy. Guys, vant la vrèman gwo, fatige, fatig ap tiye mwen. E, n a konprann mwen, ok? Guys, pataje videyo m yo, abòne sou chanèl la pou chanèl la ka grandi. E m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen. Epi, guys, si nou gen kesyon, poze m kesyon sou Instagram. Guys, li pi bon pou mwen lè nou poze m kesyon sou Instagram. M wè yo pi fasil ke lè nou mete yo sou YouTube, ok? Poze m kesyon, al poze m kesyon sou Instagram. M panse apre videyo sa, m ka fè yon repons a kesyon. Non, lè nou fin gade videyo sa. Lè nou fin gade videyo sa, guys, al poze m kesyon nou vle sou Instagram, epi tou m ap reponn nou nan yon videyo, ok? M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!